M salye chak sèvant, chak sèvitè de Dye. Kòman nou ye? Restore m, prepare m, abite mwen, Bondye, pou m ka viv yon lavi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou salye chak pastè, chak dyak, chak dyakonèz, chak salmis, chak doktè. Nou salye w nan non Jezi Kris se Sovè. Souple, vin nan mwen, kontwole mwen souple. Se pou m vle chante, wi pou m vle pale, pale. Kote mwen pase, ke prezans ou nan mwen. Kòman nou santi nou? Nou salye w ankò, ou menm frè m ak sè m yo, ou menm ki deja se yon manm ki deja fè pati de kò Kris la. Nou salye w nan non Jezi Kris se Sovè. E ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, ebyen, n ap ankouraje w. Si w poko rekonèt Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl ou, n ap ankouraje w fè sa, frè m ak sè m yo. Jodi a la, ou ka tande pawòl la preche, ou meprize l, ou pa tande l, ou pa fè ka de li, he, gon lè k ap rive, lè sa w ap nan koma, ou p ap kapab resevwa l. E se pa presyon n ap ba ou. Gon moman w ap rive, ou p ap kapab konnen e kisa ki pawòl de Dye a, paske ou pral tonbe nan koma. Ou pral nan koma, ou p ap kapab, menm lè paran w, fanmi w, mari w, madanm ou, pitit ou, ey, matant ta rele vin priye avèk ou pou lakonvèsyon, men ou pa gen konesans de sa k ap fèt la. E se sa k fè, jodi an menm, frè m, sè m, ou menm k ap koute nou, ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, n ap ankouraje w fè sa. Jezi renmen w. Jezi renmen w. E se pou ou l te mouri. Menm jan yon jou ke mwen te rekonèt sa, ke Senyè a te mouri, e l te vèse san l a lakwa, se poutèt peche pa m. E m dakò mwen menm pou m obeyi, pou m mache nan prensip Senyè a. M dakò pou m suiv tras Senyè a. M dakò pou m ranmase kwa m, pou m chaje l, pou m mete sou do m. Ebyen, frè m ak sè m yo, ou menm k ap tande nou, ou bezwen gen rekonesans de san sa a ki te vèse a lakwa a, ki te san tach, san tach, ki pa t gen anyen, ki pa t fè anyen ki grav. Men kwak sa, Senyè a te vèse san l a lakwa pou te ka sove nou. Ebyen, se te pou mwen menm, se te pou ou menm tou. Se pa t sèlman pou mwen, men se te pou nou tout ki dakò e ki rekonèt ke Senyè a se Sovè nou. Bondye beni nou.